Nou santi nou kontan pou nou ansanm avèk nou aswè a. E nou di mèsi tou pou prezans nou, paske san nou menm, sèvis la pa t ap bèl. Nou di mèsi pou sa, paske nou ansanm avèk nou, e nou salye ankò tout zanmi pastè legliz Evanjelis de Sion ki ansanm avèk nou. E non mwen ankò se frè Guy Guillaume, k ap travay nan legliz Evanjelis de Sion, pa bò isi a. Nou pa menm bezwen fè l reprezante madanm nou, paske yon pastè te deja fè sa. Si gen yon moun ki pa t wè l byen, just leve men w, n a fè l kanpe ankò. E sè Amos, yon ti kanpe pou nou, paske nou kapab wè l, chak kote nou wè li. Amen. Si nou wè l ap fè dezòd, pa bliye, ba l baton, paske nou rekonèt li. Amen, amen. Nou deja konnen kote ke revèy nou ap pase pou tout semèn nan, se nan Sòm 44, vèsè 9. Men gen kèk vèsyon tou ki ba li nan vèsè 8. So, se sèlman chèche pou nou wè si nou pa wè li nan presedan yo. Ebyen, an aryè sèlman n ap wè li, yon fason ke pou nou pa twouble. Sòm 44. Nou ap fè yon ti etalaj nan li sèlman, e nou kwè ke frè a fè nou konnen a 45 n ap tèmine, nou p ap pran reta ladan. M ap just louvri l ansanm avèk nou, e demen si Dye vle, avèk rès semèn nan, nou va rantre danble nan mesaj la. Sòm 44, vèsè 9. Nous nous glorifions en Dieu chaque jour et nous célébrons à jamais ton nom. Parole du Seigneur. Éternel Dieu Tout-Puissant Père, c'est des cieux qui en haut dans ciel yo. Men nou vin devan w, Dieu d'amour Père, non paske nou bon, men nou mande w tanpri, Seyè Dieu d'amour, va sèvi ansanm avèk nou, Seyè Dieu, pou pawòl ou kapab preche. Non sèlman nou pa gen konesans, Seyè Dye, men menm jan w te sèvi avèk Moyiz, nou mande w tanpri, Seyè Dye, ou va sèvi ansanm avèk nou, konsa nou menm nou va beni e lòt moun k ap koute tou va beni, Seyè. Pè, nou priye w, se pa an kalite nou bon, nou jis ni merit, men nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Amen. E tèm nan se chak jou n ap fè lwanj ou. Se toupatou n ap lonmen non ou pou tout sa ou fè pou mwen. Se tèm sa n ap egzekite pou tout semèn nan. Sòm 44, li pa gen yon dat egzak ke li te fèt, men daprè rechèch, se apeprè an onzyèm syèk, dizyèm syèk, rive jis nan senkyèm, ke yo date ke l kapab rapòte. Ou konprann? Li pa gen yon otè dirèk, men li se yon sòm, yon sòm de fils a tribi de Koré, se palmis ki yo menm ki te ekri li. E jan ke yo menm y ap esplike nou, li genyen twa pati ladan. Nou genyen premye pati a ki kòmanse nan vèsè premye an, pou rive nan vèsè 9 lan, kote ke y ap bay Bondye glwa, lonè ke li sèl merite, kòman y ap di la, e yo rekonèt ke se li menm ki wa, se li menm ki chèf, se li menm ki ka fè, se li menm ki ka delivre, se li menm ki tout. Ou konprann? Se li menm ki te retire pèp la nan tout sa l te ye, e se li menm tou ki te fè lè nasyon kouri pou kapab ranplase pèp lan, e ba l tout louwanj, tout sa ke li menm li merite. Se sa ke nan Sòm nan vèsè premye a 9 la, li te sot pran li, mais il est fréquemment cité par les érudits durant des périodes ou des défaites nationales. Sa ke yo pa nan moman sa kote ke yo te nan yon defèt, petèt yo te kapab ale an Babilòn oubyen Mekadèk, se la ke yo te ka al nan lè sa. Men avan Jezi Kris, se lè sa tout bagay sa yo t ap pase. Men li menm kounye a yo di, li tande nan premye vèsè a, li fè w konnen, li di konsa ke nou, oh Dieu, nous avons entendu de nos oreilles. Wè, nan pre zòrèy yo tande tout sa ou menm ou te konn ap fè. Tou sa w te fè oparavan yo, kòman w te ede paran yo, kòman w te soutni yo, e paran nou yo te rakonte nou tout sa ke ou menm ou te fè pou yo menm. L ap rakonte tout bèl bagay. E se sa k fè, mè byeneme, lè yon pitit ap mande yon papa, si w konn kijan ke pou mande l sa ke w bezwen, ou pa ka pa jwenn li. Konprann? Li bay tout glwa, tout lonè avèk Bondye. E lè l rive nan vèsè 10 lan, li chanje bagay yo kounye a. Li vin tankou yon lamantasyon, l ap lamante ke li menm malgre l konekte, men l pa santi prezans Bondye. Malgre l konekte, men l santi Bondye lese yo. Malgre l konekte, li santi ke se yon brebi ke y ap mennen nan bouchri kote yo pral degòje li. Malgre li menm li konekte, men l santi lòt nasyon ap peze l. E tankou nan menm moman sa, mè byeneme, kote nou wè Etazini, kote n ap viv la, kòman sitiyasyon sa ye. Malgre nou menm nou konekte, men n santi nasyon an ap peze nou. Men yon sèl bagay nou konnen, mè byeneme, menm jan avèk salmis la te ekri Bib sa a, men si te ekri pasaj sa a, malgre jan l te an detrès ke l ye, men l konnen Bondye l la pa mouri, li vivan. Konprann? Li pa mouri, li vivan. E nan vèsè 24 la, mè byeneme, kote ke li pral mande Bondye pou l reveye, pou l vin sekouri l, pou l vin ba li fòs, pou l kanpe epi pran defans yo. Men poukisa ou kache fas ou? Poukisa ou bliye nou? Ou konprann kote mizè nou ye? Ou konprann tout sa yo ap mande Bondye pou li menm pou yo akonpli ansanm avèk, pou yo vin jwenn yo, pou yo kapab leve yo. Ou konprann se ke se sa l ye. Sòm 44 vèsè 2 eksprime la rekonesans anvè Dye kòman linik source de délivrance face aux ennemis, affirmant la confiance de sa puissance plutôt qu'en force humaine. Donk, tanke yo pran fòs nan kò pa yo, tanke yo di ke yo gen gwo zam, tanke ke yo di ke yo gen gwo gason, yo ka batay, men li ta pran sa, li di konsa ke men malgre tout bagay sa yo, m konnen se ou menm ki fòs, se ou menm ki ka delivre nou. Se ou menm ke nou genyen. Ou konprann? Se inik fòs ke nou genyen. Lè w di inik, mè byeneme, ou pa wè lòt moun ankò ke se li menm sèl. Ou konprann? Ou pa wè konbyen kantite de cha de gè ke ou genyen, men w wè Bondye sèlman. E malgre pwoblèm ou ye, kounye a, malgre sitiyasyon ke w ye, malgre w santi ke w pa an plas, malgre w santi lavi a vire agoch adwat, men lè ke w fè Bondye konfyans, ou pa gen dwa pou vire ni zo agoch ni zo adwat, paske ou pa gen lòt zam pou kanpe sou li, men sèl zam ou se Letènèl dèzam. Malgre pa moman konn vire jan ke l vire, men byeneme, li konn an vire agoch, santi ke w pa kapab ankò, santi vi a parèt fè nwa pou ou menm. Men lè ou konnen se Bondye sèl ki wa, se li menm sèl ki ka fè tout bagay, se li menm sèl ki gen sekirite nan li menm, oubyen ou pa bezwen pè ni krent, paske Bondye w la la ansanm avè w. Li p ap janm kite w. Ebyen, lè ke vin wè, lè ke bagay yo vin parèt konsa, salmis la rantre nan priyè sa avèk Bondye pou l kapab pale ansanm avèk li, mè byeneme. Menm jan l pa t chèche lòt fòs pou l ta rakonte ansanm avèk li, menm jan l te chèche fòs Bondye a, e nou menm antanke kretyen, mè byeneme, lè ke n ap chèche fòs, ebyen chèche pye Bondye. Chèche pye Bondye. E se menm jan avèk gwoup nou sot chante talè a, li di pou kote Bondye pran l, kòman l ta fè bliye? E pafwa nou bliye kote nou te ye, nou bliye se kote Bondye te pran nou, nou bliye pwomès ke nou te fè avèk Bondye, nou bliye kote nou te di si Bondye rive ansanm avè w. Konprann kòman w t ap sèvi l. Konprann, se ke se sa l ye. Nou tèlman bliye, menm timoun nou yo, nou bliye pale yo de Bondye. Konprann? Pa bliye sa ke l di, nos parents. Konprann? Li di, nos parents, konprann, rakonte yo les œuvres que tu as accomplies dans leur temps. Menm paran yo rakonte yo, mè byeneme. Ebyen, nan vèsè 5 lan, li di, Oh Dieu, tu es mon roi. Li pa di, Oh Dieu, tu es nos rois. Men l di mon roi. Lè l di mon roi, e pou menm menm w ap pale ak tèt ou, tèt ou pèsonèl. Donk, lè l ap pale, di mon roi. Lè w di mon roi, ou pa di nos rois, ou pa di wa Bondye nou. Men w di pa w la, paske kèlkeswa moun ki bò kote w la, ou pa konnen kè l. Li ka di w l ap sèvi Bondye, ka nan menm gwoup ansanm avè w. Li di w l ap sèvi Bondye, men andan kè l, se pa Bondye l ap sèvi. Men plis ke ou menm ou konn tèt ou anvè Bondye, lè ke ou pale pou tèt ou, mè byeneme, lè ke ou delivre, w ap pase pran lòt la. Lè ke ou di mò a, ou di kèlkeswa moun ki bò kote w la, si l ap sèvi lòt dye, men ou menm, w ap sèvi Bondye. Men ou menm, w ap bay Bondye glwa. Men ou menm, w ap fè sa Bondye mande. Konprann? W ap fè sa Bondye mande, kèlkeswa sa l ye, kèlkeswa jan l ye, kèlkeswa tou l, w ap sèvi Bondye. Pou ki rezon? Paske Bondye w la, lè w fè l konfyans. Lè ke w dakò pou sèvi ansanm avè l, lè ke w dakò pou mache ansanm avè l, lè ke w dakò pou swiv pa li, menm ke moun ap pale, menm ke li ap fè, rete trè kalm. Paske Bondye la pa janm pran gòl. E l pap janm pran gòl. E l ap toujou la ansanm avè w. Se gade w ap gade w ap wè y ap depòte moun, men si ke w kwè nan Bondye w ap rete la. E lè Bondye delivre w ap di m te la nan delij lan. M te la lè yo t ap depòte moun yo. M te la lè yo t ap pase yo. Men Bondye m nan sekouri m. Se pa paske w gwo fanm ni gwo gason. Se pa paske ou se yon moun. Men se paske Bondye w la, li ansanm avè w. Se paske Bondye w la, li mache ansanm avè w. Men pa bliye sèki de fòs pa ka mache ansanm. Se sa ki pou nou sonje, de fòs pa ka mache ansanm. Si ke w kwè nan Bondye pandan se tan w gen yon lòt fòs ankò ke w kwè ladan, li p ap mache ansanm pou ou menm, mè byeneme. Granmoun yo toujou di sa, mè byeneme, yo di kabrit ki gen anpil mèt, kote l mouri? Li mouri nan pak. Piske ke lè w gen de mèt, ou konprann, w ap veye sou sa, w ap veye sou sa, finalman ou mouri nan pak la, sa pa konn ki moun pwoblèm, pa konn si pwoblèm Bondye, si pwoblèm lòt fòs la. Lè sa w a di m kisa ou menm ou vle. Konprann? De mèt pa janm mache ansanm. Se yon sèl ki mache ansanm. Gen de moun se lè yo viv, se lè yo santi yo fò, se lè tout bagay ap mache byen ke yo konnen gen Bondye. Imedyatman ou gen ti tèt fè mal, m pa konprann ti tèt fè mal sa a non. Pou di se pa voye yo voye wè m. Ban m bon, sa m ta fè la? Èske m ka voye tonton m al gade pou mwen? Èske m ka voye matant al gade pou mwen? Èske m ka sesi? Èske m ka sela? Si te konsa l te ye, bèl pawòl sa a ki ekri nan Sòm 44 la, li pa t ap egziste pou nou. Li pa t ap tounen yon fòs pou nou, yon kouraj pou nou. Men, piske l fè Bondye konfyans, se avèk Bondye li annafè, ebyen, li pale ak Bondye dirèk. E li pa pale an favè de peyi a, pandan l ap touche peyi a, li antre tèt li dirèk ansanm avèk li. Pafwa, mwen byeneme, gen de priyè w ap fè, w pa ka fè l devan moun. Pafwa, si te pòt la fèmen, fèmen pòt la pou w fè priyè w. Èske n konprann mwen? Paske nou pa konnen moun ki bò kote w la, ki sa l ye, ki jan l ap sèvi, ki jan l ap sèvi Bondye. Gen de moun k ap sèvi Bondye, se toutan sa bon yo ye. Toutan yo nan legliz la dimanch maten, ou wè yo byen, byen bèl, byen anfòm, yo leve men yo anlè ap priye. Men lè yo rive lakay la, yo chanje. Lè yo rive nan travay la, yo chanje. Lè yo rive deyò a, yo chanje. E si ke ou menm pa pran pye w byen, l ap rale w vin menm kote l te ye a. Lè sa a, p ap gen delivrans pou ou menm, byeneme. Menm jan salmis lan li menm li di, li bay Bondye glwa, li se wa ou ye. Nou pa gen fòs sou men nou, nou pa gen fòs nan pye nou, nou pa gen fòs nan kouto k nan men nou an, nou pa gen fòs avèk sa ke nou panse, men fòs nou se nan ou menm ke l ye. Pou yon mouton ki ap mennen labatwa. Kèlkeswa maladi w ap soufri, kèlkeswa pwoblèm ou ta genyen, kèlkeswa jan sa ta ye, mes bien-aimés, si w santi ke Bondye pa nan prezans Bondye pa ansanm avè w, se yon sèl bagay pou fè. Se desann pou desann wi, pou chèche l. Desann pou chèche l, mes bien-aimés. Paske se sa ke Bondye renmen. Desann pou chèche l. Pafwa ou konn ap fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa ap priye ou poko janm ka jwenn sa w bezwen an. Lè w la poko rive. Men se pa dekouraje pou dekouraje. Konprann? Lè w la lè l rive w ap wè konsa l ap fè l. Men pa pèdi lafwa. Konprann? Nenpòt sa w genyen an pa ka delivre w. Men se Bondye sèlman ki ka delivre w. Paske l di nan Sòm 4 vèsè 8, menm ke lè w ap dòmi, Li di, Je me couche en paix et je me dormirai, car toi seul, l'Éternel. Konprann? Oh, alelouya. Lè w ap dòmi, ou pa konn konbyen vye espri k ap pase bò kote w. Men li di konsa ke se Bondye sèlman. Li bay kisa? sekirite lavi l. E l kwè ke l ap dòmi, l ap leve, paske moun k ap gade l la, se Letènèl dèzame ke l ye. E nan Ezayi 44, vèsè 8, yon apèl au peuple de Dieu ki a fè antyèman konfyans. Li di, Dieu les rassure en leur disant de ne pas avoir peur, car il a déjà prouvé sa fidélité envers nous. Pawòl li pa janm manke. Pawòl li pa janm fèb. Pawòl li pa janm kòmanse pou l pa fini. Men sèlman sa nou manke, nou manke konfyans nan Bondye. Se sèlman sa ki fè nou menm nou pa ka wè bonte li, se paske nou manke konfyans nan li menm. Se paske nou mache avèk doutans. E Labib fè nou konnen ke Bondye pa mache avèk dout. E si nou pran egzanp de Pyè, pandan ke li menm li konekte avèk Bondye nan byeneme, l ap mache sou dlo a, men imedyatman l doute, li kòmanse pran fon. Men lè ke w antyèman ou gen konfyans nan Bondye, kit tè a glise, konfyans lan toujou la. Kit pye w chape, konfyans lan toujou la. Kit ou pa ka manje, konfyans lan toujou la. Kit ou pa ka dòmi, konfyans lan toujou la. Paske ou konnen ou pa gen lòt mèt, ou pa gen lòt kote pou ale, se sèlman nan pye Letènèl ou kapab rete. Wi, se sa li ye. Ou pa gade sou jenès ou. Paske jenès ou an, ou wè l vrèman l bon. Ou santi w gen fòs, ou santi w gen kouraj. Men pa bliye kouraj la se yon ti moman ke li ye. Men moun ki gen bèl kouraj la se Letènèl dèzame li. E se sa k fè, mes bien-aimés, lè ke ou wè w ap sèvi Bondye, ou pa gade sou fòs imen w. Se sa l di. Ou wè, la confiance en sa puissance plus fort que la force humaine. Fòs imèn nan, mes bien-aimés, se pou yon ti tan ke li la. Men fòs Letènèl dèzame, kit ou nan tonbo a, li la ansanm avè w. Kit souf la li menm li koupe, tout moun vire do ba ou pandan ke w nan simetyè a. Men Bondye li menm li toujou la ansanm avè w. Se pa sèlman ou asèpte Jezi, se pandan ke w ap viv la. Se pa sèlman pandan ke w ap pale a. Se pa sèlman pandan tout lòt moun ap wè w yo. Menm zo, lè tout chè a fin dezapiye nèt, menm zo a gen pwisans. Menm zo kò gen pwisans. Èske nou sonje sèvitè a? Ke t al antere nan menm kav kote sèvitè a antere a. Kò l touche sèlman avèk zo a epi l resisite. Se moun sa n ap sèvi, mes bien-aimés. Nou konnen pwoblèm lavi a ka koz tout bagay vire. Men n ap swete w pa vire do bay Bondye. Paske Bondye w la li menm li gran. Pa di m pa prale m ap voye. Si w voye se ou menm ki prale. Ou ka bay tout lòt manti, tout pastè manti, men w pa ka bay Bondye w la manti. Ou ka fè sa w vle men Bondye wè andedan kè w. Li wè tout sa k ap pase andedan kè w. Li wè tout jan sitiyasyon yo ye andedan kè w, mes bien-aimés. Piske se konsa li ye, mes bien-aimés, chèche gade lavi w pou wè si w santi w anfòm avèk Bondye. Si l ap rele, w ap rele l, w ap rele l avèk yon fòs vrèman, w ap rele l avèk yon santiman de dangajman, yon santiman ki dakò avèk Letènèl dèzame. Menm jan sèvitè a li menm, li t ap bay Bondye glwa, l ap di tout sa Bondye te fè pou peyi a, kòman ke l te retire lè nasyon pou l ranplase l, kòm kisa ke l fè pou lè gran paran, pou lè zansèt oparavan yo. Kounye a lè l ap konpare l avèk moman an, li santi l fèb. E aprè lè l fini di Bondye ou gran ou reyèl, reveye non pou delivre l. Si ke w p ap sèvi Bondye, ou pa gen pouvwa nan Bondye, ou mèt fè tout priyè ou ka fè, ou mèt rele jan w ka rele, li p ap janm vini. Mwen tande yon slogan ki di ke lè w prese w pa bay Bondye kout pou ou, ebyen se lè w pa fè Bondye konfyans men mize nan wout. Paske dabò w fè l konfyans, li vin zanmi w. E lè l vin zanmi w kounye a, se pa lè w gen pwoblèm ou rele l, depi avan menm ou gen pwoblèm nan, li deja parèt. Sa se lè w gen konfyans nan Bondye. Amen. Lè w mache selon volonte l. Konprann? Lè ke w pa nan di ke a, m p ap sesi, m p ap sela, m pa pale sou volonte kò w. Bon, ou rele sèvant, ou rele sèvitè, epi ou pa vle fè wòl sèvant ou, wòl sèvitè w. Hein? Se Bondye li ye. Se Bondye ki chèf. Se Bondye ki wa. Se Bondye ki tout bagay. Se Bondye ke n ap sèvi. Se Bondye ki gen fòs. E pou repete sa, ou di se chak jou n ap fè louwanj. Pandansetan, dirijan lan di nou leve, nou p ap leve. Jan nou an nou chante, nou p ap chante. Epi nou di chak jou n ap bay louwanj. Kisa louwanj la sinifye menm? Louwanj la sinifye otorite, oubyen li di nou bese, oubyen imilye, oubyen bay Bondye glwa? A si prezidan Trump ta parèt la, malgre jan l ye, nou ta wè kòman nou t ap rete. Men lè se Bondye n ap bay yon bagay. Yo chich. Non sèlman chich, yo mare kò yo. Yo mare. Si te pou moun w ap vin la pou chèche yon bagay, ou p ap jwenn li non, mèt byeneme. E se sa k fè lidè nou yo vin fèb, akoz nou pa vin pran, nou pa ouvri kè nou pou nou resevwa, pou nou jwenn sa nou vin chèche a. Lè nou mare kò nou, lidè yo mèt ap ban nou, nou pa pran, n ale konsa, nou vini konsa, nou pa jwenn anyen, nou di nou pa jwenn anyen, men se nou ki pa vin resevwa. Nou menm ki pa vin chèche. Lè ke w vin chèche, se pa nan depi nan legliz lan non w vin chèche, depi lakay ou prepare. Depi lakay ou, ou gentan konnen tout sa w bezwen, w ap vin mande Bondye tèl bagay, w ap vin mande l tèl bagay, ou bezwen fè tèl bagay pou ou. E lè w ap antre nan pòt la, w ap antre ak kisa? Avèk yon ti chan. E lè ke yo di w kanpe, pa menm bezwen di w kanpe, ou gentan kanpe. Paske ou pa vin regle afè pou moun. Ou pa vin gade zye moun. Ou pa vin gade bèl abiman moun ap fè. Men ou vin chèche yon bagay. E bagay sa ke ou vin chèche a, se sèlman Letènèl dèzame ki kapab ba ou li. E pou l ba ou l, fò w nan pozisyon pou resevwa l, byeneme. Vini avèk kè w, avèk yon chan. Pandan ke moman dadorasyon an, se pa moman pou de zye w ap kale gade, gade moun, ou kapab twouble e twoublan sa kapab retire benediksyon w. Men w nan dispozisyon pou sèvi Bondye, moun ap pale w pa tande, moun ap di lòt koze w pa tande paske w konekte. E lè ou konekte men byeneme, kwè m si w vle, si w vle eseye sa, eseye l, ou p ap retounen lakay ou san w pa jwenn yon bagay, san w pa santi w beni. Pa santi w beni, w ap beni kanmenm paske w te vin pran e ou te mete w byen dispoze pou w resevwa. E se sa ke l ye, mè byeneme. Lè ke w ap sèvi Bondye, ou konn se Bondye ke w ap sèvi, ou konnen sa l ka fè, ou konn kijan l mache, ou konn kijan li menm li vle ou menm pou w ye, ou mete w jan ke li menm li vle w ye a. Paske ou pa mèt tèt ou, men se pou Bondye w ap viv. Se sa k fè apot Pòl fè nou konnen, Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, mais kiyès? Amen. Èske nou konprann, mè byeneme? Men Jezi pa ka viv nan ou menm a jan ke ou ye a. Wè, li pa ka viv nan ou jan ou ye a. E se sa k fè, mè byeneme, si w wè Bondye vire do, si w wè y ap chèche Bondye pou yon bagay ki wrong, pou yon bagay Bondye vle pou yo fè, pafwa nou konn ap batay avèk konsyans nou. Konsyans ki nan nou menm nan, se li ki jij nou. Se li ki fè w konnen lè w tonbe oubyen lè w leve. Pafwa n ap batay avèk konsyans lan, malgre nou konnen sa nou fè a, pou n al mande frè a eskiz, nou pè. Nou di m pa prale, m pa sesi, w ap fè gwo tomat. Men pandansetan ou konnen Bondye. Ou konnen sa l ka fè. Konprann? Lè ke se sèvitè sa yo te ye, lè w ap travay yon kote, sa manedjè a di w fè, ou kouri fè l. Pou ki rezon ou pa vle kite l voye w ale? Men pandansetan ou pa konnen, pito manadjè a voye w ale, men ou respekte Bondye. Èske n konprann mwen? Paske tout sa k atè a ap rete ki kote? Atè a. Wè, sa k ap ansanm avè w, se sa ki ou bezwen. Se sa k fè yo chèche premyeman. E tout lòt bagay ap vini kòm yon deri. E pandan w ap chèche wayòm de Dye a, se lè sa lè w gade wè ou pa t genyen bisiklèt, kounye a wè Bondye ba w bisiklèt, ou pa t gen machin, li ba w machin, ou pa t gen kay, li ba w kay, li pa t konn sesi, li pa t ba w. L ap ba w tout sa k te manke yo, ou di ou menm ou di degi, lè w chèche wayòm nan li menm se tout bagay ou chèche. Pa bliye sa ke l te di Salomon, Salomon te bay sajès e li menm li bay tout lòt bagay ki pa t gen yo, se li ki te plis gran nèg nan wayòm. So, men fò w konn kijan Bondye sèvi pou w kapab jwenn li. Gon chante konn di, si w te konnen wout Bondye, je Bondye. Se paske nou manke konnen Bondye. E lè nou chèche Bondye, nou konnen l, men byeneme, li fè anpil bagay pou nou. Aswè a, imajine ou menm, kè w, Imajine pou wè ou menm, se ou k konn lavi w. Bondye konnen w, Satan konnen w. Men se ou k konn kijan w ap sèvi ak Bondye w la. Aswè a, rantre nan konsyans ou. Èske w santi w ap mache ak Bondye? Èske w santi si w priye l, l ap reponn ou? Èske l p ap pran tan pou l reponn ou, mè byeneme? Selon ou menm, si ke w santi sa, Pandan nou pral priye, priye nan kè w pou mande Bondye padon, pou mande ou vle retounen ankò. Mande Bondye, di m vle retounen vin jwenn ou ankò. Mwen santi m fèb. Mwen santi fòs mwen pa ase ak batay ke m ap andire an, ak maladi k ap ravaje m nan, ak jan peyi a ap leve kont nou an. Pa bliye l te di lè l ap vini, n ap tande deba de gè patou e ayè. Èske nou pa tande yo, mè byeneme? Se lè pou nou ranje pye nou, mè byeneme, avèk Bondye. Se lè pou nou ranje. Pale avèk Bondye w la. Se ou konnen w, nou ka preche toutan la, men si ke kè w pa adapte avèk Bondye, tankou yon branch bwa ki kole nan manman bwa, anyen p ap rive. So fè konsekrasyon sa a nan kè w, pandan nou pral voye w ale. Bese tèt ou, pran dispozisyon, paske w pral pale avèk yon Wa dè wa, yon Bondye dè bondye, yon wa ki pa menm jan avèk tout lòt wa yo, men yon wa ki kapab ede w, yon wa ki pa janm pran kòl, yon wa ki mèt lavi, yon wa ki fè nou bèl pwomès ke l ale l ap retounen vin chèche nou ankò, yon wa ki gen bèl espwa, yon wa ki lavi, malgre jan pwoblèm yo ye, malgre sa n ap andire, malgre pwoblèm yo fè menm souri sou lèv nou yo retire, men se yon sèl moun ki ka mete l ankò, se ou menm. Ann al kote Letènèl, lèzami. Pran dispozisyon. Pale avèk Bondye selon jan kè w ye. Pale avèk Bondye selon jan ou santi ou menm avèk li ye. Selon jan relasyon nou devlope ansanm. Si w santi relasyon an manke devlope ansanm pou w pale konsa e ou tande pale de Bondye deja, paran w yo pale w de yo menm deja, ou konnen sa l ka fè, men ou santi w fèb e ou pral mande Bondye pou l retounen ankò vin nan lavi w. Ann ale ansanm, priye nan kè w, priye pandan n ap priye a haute voix. Éternel, c'est tout-puissant Père, Seigneur des cieux ki anwo nan syèl yo. Men nou vin devan w ankò, Seyè Dye. O Dye nou tout pèp lan, Papa. O Dye Pè, nou tande pale de ou deja, Seyè Dye. Nou konn sa ke ou konn fè deja. Nou konnen tout bagay, Seyè Dye damou Pè. O Dye de sa ke ou te fè pou gran paran nou yo, pou zansèt nou yo, Seyè Dye damou. Wi, Papa, nou konnen, Dye damou, menm lanmò, Dye damou, ou resisite, Seyè Dye. Ou geri dè maladi, Seyè Dye damou. Moun ki gen lalèp, Seyè Dye. Moun ki te gen san t ap koule sou yo menm, Seyè. Moun, Seyè Dye damou, Pè o Dye, ki te gen dè movèzespri, Seyè Dye damou. Moun, Dye damou, ki te gen tout espès de maladi, Papa. Nou konnen ke, Papa Dye damou, wi, nou wè selon lapawòl ou, ke ou menm ou te geri yo, Seyè Dye. Nou konnen kòman ou te pran, o Dye damou, Pè, favè anvè pèp ou an, Dieu d'amour. Kòman w te pran defans, Dieu d'amour, Père, o Dye, pou pèp ou a, Seyè Dieu d'amour. Kòman, Dieu d'amour, Père, ou te mete yo, Dieu d'amour, Père, kote ki an pè, pou yo kapab ba ou glwa, lonè ke ou sèl merite. Kòman w te retire, o Dieu d'amour, de lòt nasyon pou kapab mete nasyon pa w la, Seyè Dye. Kòman w te sansib pou yo menm, Seyè Dieu d'amour. Kòman w te retire yo ann Ejip, Papa Dieu d'amour, Père. Kòman w t ap fè wout ansanm avèk yo, Seyè. O Dye Pè, nan moman sa a, Papa. O Dye, n ap leve peyi Etazini nan men w, Seyè Dieu d'amour. O Dye, n ap leve, Seyè Dye, chak manm sèvitè, Seyè Dieu d'amour. O Dye, swa ki pa gen papye, swa, Seyè Dieu d'amour, k ap soufri, swa ki pa gen travay, Dieu d'amour, Père, swa ki pa kapab ale ni pa ni agoch, Seyè Dye, swa ki gen maladi, Dieu d'amour, Père, anvè yo menm, Seyè Dieu d'amour, swa, Seyè Dieu d'amour, ki malad espirityèlman, Papa, andedan kè yo, Seyè Dye, fè nou leve yo devan w, Papa. Fè nou mande w tanpri, aji pou yo menm, Seyè Dye. Fè yo nan pozisyon pou yo sèvi w. Rantre nan konsyans yo, Seyè Dieu d'amour. Fè yo santi tout sa yo te fè ki pa bon, Papa. Fè yo santi, Dieu d'amour, Père, oh Dieu, pou ki rezon, Seyè Dye, ou ka vire do ba yo? Pou ki rezon, Seyè Dye, ou ka vire zòrèy ou pou pa tande yo? Pou ki rezon, Seyè Dye, ou ka vire fas ou, Papa? Papa, nou mande w tanpri, fè semèn sa a yon semèn non delivrans sèlman, men yon delivrans espirityèl tou, Papa, pou nou ka adapte ansanm avè w. Papa, nou konte sou ou, nou konte sou prezans ou, ki w ap fè lavaj sa a pou nou, Seyè, e pirifye nou, fè nou rete anba men w. E nou priye w, se pa kalite nou bon, ni nou jis, ni nou merite, men nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. À lui seul soit la gloire aux siècles des siècles. Amen.